Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Se yon plezi pou nou ansanm jodi a, pou nou kapab fè yon lòt pi bon emisyon. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi. Mwen se yon sikoterapet ki gen lisans pou pratike sante mantal nan peyi Lèzetazini e atravè lemond, nan vityèl. Mwen se pastè e fondatè legliz Love Kingdom. Bondye fè mwen ekri plis pase 40 ouvraj. Mwen se fyè desandan 1804, libète pa negosyab. E ou menm ki abitye renmen videyo yo, ki fè kòmantè, ki pataje nan gwoup yo, kite mwen di w mèsi bokou, mèsi bokou. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la ki poko abòne, e ou menm k ap gade ki poko abòne, pa bliye peze bouton abòne a, peze bouton klòch notifikasyon an, epi ekri yon kòmantè, epi konsa nou ka fè wout la ansanm. Tande byen, tande byen, emisyon sa a chaje maten an. Emisyon sa chaje jodi a. Emisyon sa chaje aswè a. M pa konn kilè w pral tande l. Men tande m byen. Tande m byen pèp ayisyen. Pèp ayisyen tande m byen wi pèp ayisyen. M pral deklare, m pral fè prezantasyon sa nan non Letènèl. M pral fè prezantasyon sa nan non Letènèl. E m pral di w pou ki rezon. Gon bagay kounye la pèp ayisyen mwen vle pou nou admèt li. Li klè, li klè fòk nou admèt li. Nou gen anpil mal ki antoure nou. Nan moman sa a, tande byen, nan moman sa a, peyi nou Ayiti antoure pa vyolans, antoure pa menas, antoure pa kriz politik, antoure pa gang ame, antoure pa presyon entènasyonal ak ensekirite jeneralize. Mesaj sa a, prezantasyon sa a, nan videyo sa a, se yon deklarasyon lafwa nan Bondye, yon deklarasyon konfyans nan Bondye, yon deklarasyon pou n mande pwoteksyon Bondye. Dapre Ezayi 54 vèsè 17 ak Sòm 91, Bondye pwomèt, Se tout zam ki fòje kont pèp mwen, y ap san zefè. Alelouya! Tout zam ki fòje kont pèp mwen, y ap san zefè. Sòm 91, Menm si 1000 tonbe agoch nou, 10,000 tonbe adwat nou, yo p ap pwoche bò kote pa nou, paske Senyè a se gadò nou, Senyè a se refij nou, Senyè a se pwoteksyon nou. Senyè, goumen pou nou. Mande Bondye pou goumen pou nou menm. Batay la twò gwo pou nou, men li pa twò gwo pou Bondye. Batay sa a, se pa batay pa nou, pèp ayisyen. Se pou Bondye li ye. Ann rele Bondye pou nou mande l pou l goumen pou nou menm. Seyè, nou fatige. Nou antoure pa bato lagè nan lamè nou, gang ak zam nan katye nou, klas politik ki trayi nou, elit ekonomik ki peze nou, ki fè nou vin pòv pou yo rich sou san nou, lame ak lapolis ki antoure pèp la. Nou gade tout kote, nou gade tout kote, men nou pa wè kijan pou n sòti nan sitiyasyon sa a. Men nan 2 Kwonik 20 vèsè 12, nou pa konnen sa pou nou fè. Men je nou fikse sou ou, Bondye. Je nou fikse sou ou menm, Bondye. Senyè, batay sa a twò gwo pou nou. Pèp ayisyen, èske w reyalize batay sa a twò gwo pou ou menm? A ki moun nou nan kont pou gen gwo bato lagè sa yo nan lanmè nou? A ki moun nou nan kont pou yo fè pwòp pitit nou tounen gang epi kontwole katye nou yo, nou pa ka sikile nan peyi nou? A ki moun nou nan kont pou yo fè klas politik kote ke nou menm manman, manman ak papa k pat menm konn li, nou pran imilyasyon kay moun, nou rete kay moun, n al fè travay jaden pou n mete timoun nou yo lekòl. Yo vin rive òm save, yo gen anpil konesans, yo fè anpil diplòm, epi se yo menm ki trayi nou. Elit ekonomik la k ap fè lajan sou nou menm, san moralite, y ap touye nou pou yo fè lajan sou nou menm, pou yo vann ògàn nou. Senyè, nou fatige, nou pa kapab goumen ak yo, yo twòp pou nou menm, pèp ayisyen, yo pa reyalize twòp pou nou menm. Nou pa gen la, nou pa gen, nou pa gen bato de gè non, kòman nou pral goumen avè yo la? Nou pa gen zam, men nou gen Letènèl, nou gen Letènèl. Pèp ayisyen, kòm mwen di w deja, prezantasyon sa se yon mesaj ki pote yon deklarasyon lafwa nan Bondye, konfyans nan Bondye ak pwoteksyon Bondye. Lè nou wè nou menm antanke pèp Bondye yo antoure nou, yo antoure nou, nou bezwen kon sonje sa Bib la di. Se pa yon bagay nouvo. Nan Egzòd 14, vèsè 10 a 14, nan Egzòd 14, vèsè 10 a 14, pèp Izrayèl la, lanmè Wouj te devan yo. Lame Farawon an te dèyè yo. Yo pa t gen zam. Yo pa t gen plan B. Men Bondye te di yo, Pa pè. Pa pè. Seyè a pral goumen pou nou. Pèp ayisyen, bato lagè sou lanmè nou, gang nan katye nou yo, CPT konsyans ap bat pou renouvle tèt yo. Politisyen ki trayi nou, trèt ki trayi ideyal revolisyon nou an, ap bat pou yo pran pouvwa ankò, pou yo kòmanse avèk yon nouvo sistèm pou 40 lane k pral vin la. Nou pa gen zam. Nou pa gen plan B. Men Bondye di nou pa pè, Seyè a pral goumen pou nou. Konbyen moun ki kwè ke Senyè a pral goumen pou nou menm? Mwen menm se nan Senyè a m kwè. M pa kwè gen anyen k pral goumen pou nou menm. Mwen m kwè Bondye pral goumen pou peyi m. Èske w kwè Bondye pral goumen pou peyi w? Delivrans nou, li p ap vini nan fòs nou, paske ki fòs nou genyen pou n goumen avèk farawon sa yo? Ki fòs nou genyen pou n goumen avèk gang sa yo? Ki fòs nou genyen pou n goumen avèk elit ekonomik la? Ki fòs nou genyen pou n goumen avèk klas politik la? Nou fèb, nou pa gen fòs. Senyè, goumen pou nou devan bato lagè yo. Goumen pou nou devan bato lagè yo. Ou konn fè cha yo. Ou konn rache kawotchou cha, charyo k ap kouri dèyè pèp ou. Ou konn mete konfizyon nan gwo lame yo, gwo pisans yo. Ou fè zam yo san zefè pou delivre pèp ou. Senyè, nou pa konnen jwèt grand pisans yo. Nou pa konnen estrateji mond lan. Nou pa konnen plan klas politik la. Nou pa konnen plan elit ekonomik ki san pitye pou nou an. Nou pa konnen plan yo. Men nou konnen w. Nou konnen w. Ou renmen nou. Ou fidèl. Ou p ap abandone nou. Nan Sòm 46, vèsè 9 e 10, ou di, Se ou menm ki fè lagè sispann. Se ou menm ki mande pou nou rete trankil e konnen ke se ou menm ki Bondye. Senyè, nan moman sa a, lagè antoure nou jis paske 7 fevriye 1986, 7 fevriye 2026, 40 an rive pou nou gen yon nouvo lidèchip. Ènmi an fache. Menm movèzespri k t ap travay nan Sayil la, l ap travay nan klas politik la, l ap travay nan elit ekonomik la, l ap travay nan grann pisans yo, l ap travay, Senyè, nou pa gen pèsòn, nou fatige. Fè lagè sispann. Nou rete trankil, Senyè, paske se ou menm ki Bondye nou. Senyè, si lamè wouj te obeyi w, si lame Napoleyon te obeyi w, pou n te ka gen endepandans, bato ki nan lanmè Ayiti yo, yo ka obeyi w tou. Goumen pou nou, Senyè, devan gwo bato lagè sa yo. Goumen pou nou, Senyè. Goumen sou nou, se ou menm ki te kase bèk Farawon. Se ou menm ki konn kase bèk Nebikadneza. Se ou menm ki te kase bèk moun Wòm yo. Goumen pou nou, Senyè. Se ou menm ki te kase bèk Lasiri. Kase bèk yo pou nou menm. Kase dan mechan yo pou nou menm. Fè yo rete nan wòl yo, Senyè. Yo vle fè nou esklav. Men w te fè nou pou nou lib, Senyè. Senyè, goumen devan bato lagè yo pou nou. Senyè, goumen pou nou kont gang yo. Yo bloke wout nou. Gang yo fè pèp ou prizonye. Yo pran timoun, yo pran fanm, yo pran granmoun. San inosan ap koule nan peyi a, Senyè. E nou konnen se yon sèl san w te vle pou koule, se san Jezi, san an koule deja, pa kite san inosan ap koule nan peyi a. Nan Sòm 112, nan Sòm 12, vèsè 5, ou di, W ap leve pou defann pòv yo. Se sa ou di wi Senyè, leve non Senyè, defann pòv yo non. Pòv yo pa gen zam, pòv yo pa gen lajan, pòv yo san defans, se ou menm ki defans nou Senyè. Leve Senyè, defann pòv yo. Nou pa mande w revanch, men nou mande w delivrans. Nou mande w jistis. Nou mande w jistis. Nou mande w jistis pou san inosan k koule. Nou mande w jistis pou jan y ap vòlè pèp la. Nou mande w jistis pou avni jèn nou yo yo kraze. Nou mande w jistis, Senyè. Senyè, kase chenn ki vle mare nou. Dezame mechan yo pou nou. Sove lavi inosan yo, Senyè. Sove lavi inosan yo. Golyat t ap fè pèp ou pè pandan 40 jou. Yo te antoure lame a. Li te antoure lame a. Filisten yo te panse avèk Golyat, yo pa ka pèdi batay. Menm jan jodi a, grand nasyon yo panse avèk gwo zam yo, yo ka fè awogans, yo ka kraze, yo ka brize. Men Senyè, ou se Letènèl dèzame. Pa gen anyen ki enposib a ou menm. Nou pa gen zam, nou pa gen epe, nou pa gen bato, men nou gen Letènèl dèzame. Batay pou nou, Senyè. Batay pou nou, Senyè. Fè grann pisans yo konnen se ou menm ki Bondye. Aprè ou pa gen ankò. Seyè, goumen pou nou kont klas politik asasen yo. Men Senyè, pandan 2 zan la, gade sa klas politik la fè peyi a tounen. Bagay n ap viv la Senyè, nan fen sik 40 an, nou poko janm wè l. Men nou te prevwa sa, ou te fè nou wè sa. Paske ou di, si yo kolabore avè w, w ap fè yon tranzisyon an pè, jan w te fè pou sakrifikatè Eli ak avèk Samyèl. Samyèl pa t konn sa pou l fè. Sakrifikatè Eli te dakò pou l te fè tranzisyon an pèzibleman apre 40 an pa l la. David te fè tranzisyon an pèzibleman bay Salomon apre 40 an l lan. Men Sayil pa t vle bay David pouvwa a. Li te mobilize tout lame a. Li te mobilize tout fòs fènwa yo, li t al kay manbo pou l te anpeche David moute o pouvwa. Men Senyè, ou te pwoteksyon David. Paske moun ke w mete onksyon sou yo, pa gen moun ki ka anpeche yo rive kote w vle pou yo rive a. Senyè, nou pa gen konfyans nan nou. Goumen ak klas politik asasen yo pou nou. Poukisa m rele yo klas politik asasen? Yo fè pwomès nan kanpay elektoral, yo pa kenbe pwomès yo. Yo se mantè. Yo fè akò dèyè do nou, e pa pou nou. Yo fè akò pou yo. Yo fè nou espere, epi yo trayi nou. Nan Jòb 12, vèsè 24, men sa w di, Senyè, m ta renmen pou w fè bagay sa a akonpli. Ou retire lespri lidè yo. Ou fè yo mache nan fènwa. Senyè, retire lespri lidè yo. Fè yo mache nan fènwa pou pèp ou ka mache nan limyè. Mete lespri w nan pèp ou. Seyè, nou pa mande w pwoteje pouvwa. Nou mande w pwoteje pèp la ki san defans. Si w pa pwoteje pèp ou, Senyè, kiyès k ap pwoteje l? Nou pa gen grann pisans, nou pa gen relasyon diplomatik, nou pa gen lajan, nou pa gen gang, nou pa gen moun k ap defann nou non Senyè. Si w pa defann pèp ou, kiyès k ap defann li? Frape pye w non Senyè. Epi di, sache se ou menm ki Bondye nou. Senyè, goumen pou nou kont elit ekonomik mechan yo. Gen moun ki vin rich sou san nou, sou san timoun nou yo, sou san manman nou, sou san papa nou, sou san frè nou, zanmi, grann, yo rich sou san pèp ou. Yo fè n grangou. Yo rich sou grangou nou. Yo rich sou dezòd nou. Yo rich sou bloke wout yo. Yo rich sou bloke èpòt la. Yo rich, Senyè. Men nan Ezayi 3, vèsè 14 e 15, ou di pawòl sa yo e ou kanpe dèyè yo. Ou di, Nou kraze pèp mwen an, Nou peze pòv yo. Wi, se sa yo fè, wi, Senyè. Yo kraze pèp ou a. Yo kraze klas mwayèn nan. Yo kraze lekòl. Yo kraze kay. Yo kraze pòv yo. Yo kraze sante nou. Yo kraze avni nou. Senyè, manyen kè yo non pou yo repanti. Tande byen wi, Senyè. Manyen kè yo pou yo repanti, oswa retire fòs yo pou yo pa peze nou ankò. Manyen kè yo pou yo repanti, oswa retire fòs yo pou yo pa peze nou ankò. Kase dan yo pou yo pa gen kapasite pou yo devore nou ankò. Senyè, goumen pou nou lè lame ak lapolis antoure nou. Nou pa wè yo kòm lènmi, paske se nan mitan nou yo sòti pou yo sèvi nou. Men nou pè yo. Nou pè anpil nan yo, Senyè. Nou pa konnen si yo nan kan nou. Men ou di nan Sòm 82, vèsè 4, W ap delivre fèb yo anba men mechan yo. Delivre fèb yo, Senyè, anba men mechan yo. Senyè, goumen pou nou ak lapolis ak lame ki antoure nou. Men kòman pou goumen pou nou, Senyè? Retire lòd ilegal ke yo ap resevwa. Fè yo pa obeyi yo. Ba yo kouraj moral pou yo kanpe pou fyè istwa nou, pou yo kanpe goumen pou manman yo, pou papa yo, pou frè yo, paske lavi nasyon an an danje. Ba yo fòs moral pou yo di non ak lòd ilegal. Ba yo fòs moral pou yo di non ak kòripsyon. Ba yo fòs moral pou yo di non, yo p ap touye Ayisyen parèy yo ankò, paske yo te fè sèman pou yo te pwoteje e sèvi. Senyè ba yo fòs moral pou yo vin pwoteksyon nou, men se pa opresyon nou. Senyè nou konnen se verite ki sove nou. Se verite k ap sove nou. Paske w se Bondye ki vrè. Nou dakò Senyè, nou peche kont ou. Ou di nou pa vòlè, nou vòlè. Ou di nou pa bay manti, nou bay manti. Ou di nou pa fè imoralite, nou fè imoralite. Ou di nou pa fè zidòl, nou fè zidòl. Ou di nou pa rele lòt bondye, nou rele lòt bondye. Ou di nou pa mete konfyans nou nan tèt nou, nou mete konfyans nou nan tèt nou. Ou di nou pa rele espri yo, nou rele espri yo, nou pa rele w. Nou fè erè, nou fè peche. Nou te mete konfyans nou nan nou plis pase nou mete konfyans nou nan ou. Sa vin fè nou divize. Nou mande w padon. Ou di si nou konfese peche nou yo, ou jis e fidèl pou padone nou e pou pirifye nou de tout inikite. Nou konfese peche peyi nou, Senyè. Peche nou. Peche nou, Senyè. Lè yon Ayisyen peche, se nou k peche, Senyè. Gen pitye pou nou. Abraram te kanpe devan w, li te di si w jwenn 50 jis, èske w ap detwi Sodòm ak Gomò? Ou te di l si w jwenn yo p ap detwi. Ou te rive nan 10, men ou te fè sa w te gen pou w fè a, men ou te sove Noe, ou te sove Lo, ou te sove Lo ak fanmi l. Senyè, ou gen plis ke 10 jis ann Ayiti. Ou gen plis moun k ap fè byen nan peyi a nan non w, Senyè. Èske w ap kite grann pisans yo pran peyi a pou yo fè nou esklav? Oubyen w ap libere nou? Èske w ap kite mechan yo ap dirije pou tout tan, Senyè? Oubyen w ap fè peyi a pou moun ki jis yo, jan w di nan pawòl ou? Fè peyi a pou moun ki jis yo non, Senyè. Pa jije nou selon sa nou merite. Fè nou gras. Fè nou gras, Senyè. Nou ajenou devan w. Fè nou gras, Senyè. Padone nou. Padone timoun nou yo ki lage kò yo nan debòch. Padone granmoun nou yo, Senyè. Padone nou, Senyè. Nou mande w padon. Nou fè mal devan w. E devan w sèl, nou fè mal. Nou peche kont ou. Renouvle entèlijans nou, Senyè. Fè nou retounen vin jwenn ou. E nou vle tounen vin jwenn ou. Avèk èd ou, Senyè, fè nou tounen vin jwenn ou, Senyè. Ou di, si se pa ou menm ki bati kay la, moun k ap bati l yo bati l anven. Si se pa ou menm ki bati peyi a, moun k ap bati l yo bati li anven. Senyè, nou tounen vin jwenn ou. Resevwa nou, fè nou gras nan non Jezi. Senyè, goumen pou nou. An m priye pou peyi a. Senyè Bondye Toupwisan, nou mete Ayiti nan men ou. Nou pa gen fòs, nou pa gen zam, nou pa gen plan sekrè, men nou genyen ou. Nan 2 Kwonik 20 vèsè 15, ou di batay la pa pou nou, men se pou ou li ye. Goumen pou nou Senyè. Sove pèp ou, onore non ou. Nou deklare batay sa a pa pou Ayiti. Li pou Bondye. Mechan yo p ap gen dènye mo a. Nou deklare Seyè a ap leve pou pèp li a. Nou deklare Seyè a ap goumen pou nou. Se pou tout zam ki fòje kont nou sanzefè. Nan Ezayi 54 vèsè 17, se sa ou di. Nan Sòm 91 vèsè 7, se sa ou di, 1000 tonbe agoch nou, 10,000 tonbe adwat nou, yo p ap pwoche bò kote nou. Paske ou se refij nou, ou se fòs nou, ou se delivrans nou. Seyè, nou pa konte sou zam nou, nou pa konte sou alyans moun, nou pa konte sou non nou, nou konte sou ou. Sòm 20 vèsè 7, ou di gen moun ki konte sou chwal ak charyo, men nou menm nou konte nan non Senyè a, Bondye nou an. Kouvri pèp ou ak zèl ou. Sòm 91 vèsè 4 di, Fè verite tounen boukliye nou. Fè pèp ou mache san lapèrèz, paske ou di nan Sòm 118 vèsè 6, Seyè a se pou mwen, mwen p ap pè anyen. Senyè, kanpe pou Ayiti. Goumen pou nou, defann nou, delivre pèp ou. 2 Kwonik 20 vèsè 15 di ankò, Batay la se pou nou? No, batay la se pa pou nou. Batay la se pou Letènèl. Nan non Jezi, nou kwè, nou deklare nou resevwa benediksyon sa e ou p ap fè nou wont. Defann tèt ou, Senyè. Pèp ayisyen, pa pè. Sòm 118 vèsè 6 di, Seyè a pou mwen, mwen p ap pè. Batay la twò gwo pou nou. Nou admèt sa, batay la twò gwo pou nou. Men, li pa twò gwo pou Bondye. Si mesaj sa a te touche kè w, tanpri, klike like la pou soutni mesaj la, pou YouTube ka pataje l avèk tout Ayisyen pou mwen. Si ou konnen gen lòt moun ki bezwen espwa ak pwoteksyon Bondye, pataje videyo sa a ak fanmi w, ak zanmi w, ak gwoup ou yo. Kite yon kòmantè anba videyo a epi ekri, Seyè a ap goumen pou nou. Lè Bondye wè 1 milyon moun, 2 milyon moun ap rele l anpil pou di Seyè a ap goumen pou nou, lè sa l ap vin tounen yon kri nasyonal. N ap vin priye ansanm. Lè sa Bondye ap tande kri nou jan l te tande kri pèp Izrayèl la anba men Farawon. Abòne ak chanèl la pou plis lapriyè, plis verite ak mesaj espwa pou peyi nou. Bondye beni w. Batay la pa pou nou, men pou Bondye. A la pwochèn.